Kontinye preche nan liv Filipyen an 3, vèsè 20. Li di konsa, Men nou menm, nou se sitwayen peyi ki nan syèl la. Se tann n ap tann delivrans nou, se tann n ap tann delivrans nou. Jezi Kri, Senyè a, ki gen pou desann sot nan syèl la, se li menm k ap pran pouvwa li, pouvwa li genyen pou pouvwa li genyen pou soumèt tout bagay anba men l lan, l ap chanje vye kò nou, l ap chanje vrè kò tou fèb nou yo pou l fè yo tounen tankou kò pa l la ki gen bèl pouvwa. Sonje m di nou lè m ap li kreyòl la pou jan kanmenm degaje men Bondye beni nou ankò. Soufrans n ap viv sou latè frè m ak sè m yo pou levanjil, pou non Kris la, se pa yon soufrans k ap rete pou toutan. Bagay nou tout konnen frè m ak sè m yo, fè kè nou kontan. Fè kè nou kontan poutèt ke sa yo se bagay pasaje yo ye. Se bagay pasaje nou ye. Nou pral rejwi. Se sitwayen, sitwayèn selès nou ye. Nou pa moun tè a. Se peleren nou ye sou latè. Nou pa moun atè a. Bondye fè nou favè. Nou menm ki gentan aksepte Kris, daprè kote vèsè sa a m sot li la a kounye a la, nou pa moun atè a. Se moun syèl nou ye. Se reprezantan Kris nou ye sou latè. Fè kè w kontan. Se pitit wa ou ye. Se pitit wa nou ye. Se prensès ou ye. Se prens ou ye, sèvitè. Sèvitè a fò rekonèt nan sitiyasyon ou ye a se yon prens ou ye. Se prensès ou ye, sè mwen. Fè kè ou kontan, rejwi. Dye renmen ou, Dye renmen nou. Sèvitè a kontinye di ke lè Dye vin pran nou, vye kò sa nou genyen, kò sa nou genyen an, l ap transfòme l. L ap ban nou kò Gloriye! Oh! Nou pral chita avèk Wa a! Nou pral chita avèk Wa a! Nou pral patisipe nan nòs la! M pa konnen si w prè pou patisipe. Se pou fè kè w kontan. Kote w ap priye, kote w ap gade, kote sèvant la zye met sou kè m pou m pale avèk nou nan la. Kote w ap pase, kote w wè ou ye la, ou p ap la pou tout tan tande. Kote w ye ke ou wè kote ou ye nan fanmi an. Dye gentan fè w gras tande li retire w li mete w apa pou li. Ou poko gen lajan men ou gen Kris. Ou gen tout bagay nan lavi w. Ou gen tout bagay nan lavi w. Ou gen Lesentespri k ap dirije w. Ou gen tout bagay. San Jezi sou ou. Ou gen tout bagay. Satan pa ka fè sa l vle avè w ankò. Lontan, li te ka fè sa l vle avè w. Kounye a, non, l pa kapab. Poutèt Jezi di nan pawòl li, sa k anba men li, li m ak papa l. Satan pa ka fè sa l vle avè l. Ou gen tout bagay nan lavi w. Ou gen Kris. Alelouya! Sa ke Satan panse w pa t ka ye a, se sa w ye. Li pa ka fè sa l vle nan lavi w. Lavi w kontwole. Lontan, li te ka antre met men sou ou, kounye a non. Bondye, Bondye kouwone w. Lesentespri, Papa, Pitit, Lesentespri a w nan mitan yo. Jan w wè li te kouwone Jòb la. Pa bliye lè w fin konvèti. Depi w fin konvèti, Lè Jòb, lè Satan te vin di Jòb konsa, Jòb t ap sèvi l, se poutèt pou byen. Enben, Dye te jwe sou Jòb. Dye jwe sou ou. Dye fè ou konfyans. Dye pa fè sa pou tout moun. Dye te fè Jòb konfyans. Dye fè ou konfyans. Kèlkeswa ou te wè jan sa te ye pou ou, Dye fè w konfyans. E ou konnen Dye fè w konfyans. Paske lè yon moun ou konvèti, premye kote Satan, Dye bay Satan pèmi. E pa Satan kanpe konsa non, sèvitè avèk sèvant yo. Dye bay Satan pèmi pou l ale antre nan finans. Nan kisa Satan te antre avan l antre? Nan byen. A ou pa ka di m lè ou pa t ko konvèti a, lè ou te konn ap travay, ou te konn ap travay byen, bagay ou menm ou te panse yo t ap byen mache pou ou. Ou pa ka di m lè w vin konvèti, lè w fin konvèti, ou aksepte Kris, ou remèt lavi w pou Dye dirije lavi w, ou pa ka di m bagay yo mache menm jan pou ou. A, ou pa ka di. Ou gen dwa nan yon travay, ou pèdi travay la. Ou gen dwa te konn ap vann, lè w pa t ko konvèti, ou konn ap vann anpil, kounye a mezi w ap ou konvèti, ou aksepte Kris, ou remèt Kris kè w vre, ou pa ka di jan w ap vann la, se konsa w ap vann. Kounye a w ap mande sa k ap pase? Ou konn sa k ap pase? Se poutèt ou aksepte Kris. Kounye a Satan pote Kris rapò pou ou. Kounye a Kris di ou mèt al sonde l. A ou pa ka di lè ke ou pa t ko konvèti, ou te konn mache, lajan te konn ap antre nan men w trè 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 byen. Kounye a lajan difisil. Lè w pa t ko marye a, lajan te konn ap antre, anfen. Kounye a, ou di sa k ap pase men m fin marye, jan pou m ta okipe madanm mwen, m pa kapab okipe l konsa. Men m pa ka jwenn travay jan m te konn ap jwenn travay, yo te konn ap rele mwen tout kote m pase. Ebyen, se Bondye wi jwe sou ou. Bondye di ou mèt al, ou mèt al, ou mèt al frape pòt li. M konnen sèvant sa a p ap ban m do. M konn sèvitè sa a p ap ban m do poutèt ke mari l poko jwenn travay. M konn sèvant sa a p ap ban m do poutèt l ap vann, poutèt jan l te konn ap vann, li pa vann konsa, nan jan lajan te konn antre. Ou mèt al, ou mèt al frape pòt li. M konfye sou li. Dye konfye sou ou. Ou marye, ou pa nan peche ankò. Se sa k ap pase la a. Ou marye, ou pa nan peche. Kounye a, se pou Dye w ap travay. W ap travay nan konpayi syèl la. Ou p ap travay ankò nan konpayi demon an. Konpayi demon an, se atè a li ye, se Satan. Kounye a, w ap travay nan konpayi syèl la. Kounye a, ou pa menm moun nan ankò. Se sa k ap pase la nan vi w. Dye di ke li jwe sou ou. Kote m sot li la a, sèvitè a fè konnen ke Dye fè konnen nou menm nou pa. Nou pa moun tè a. Li di kò sa a pral transfòme. Nou pa gen yon lòt kò. Se kò sa a ki fè moun pa ka fè levanjil. Kò a di w konsa ke pa aksepte Kris, kò a di ke w pa gen rad pou w mete, kò a di konsa ke ou pa ka sòti, zanmi pral ri w, yon moun ki te rasta nan levanjil, yon moun ki te konn ap mache toutouni nan levanjil, kòman m fè pral mete jip long, kòman m fè zanmi m pral fawouche mwen. Se kò sa menm tou k pral mennen yon moun k ap panse konsa nan lanfè, dezi lachè. Kris voye di w konsa ki kote w ye a ou bon. Kris voye di w pa bay tèt ou pwoblèm. Kris voye di w menm si ke w te dwe w poko ka peye, Dye voye di l ap ouvè pòt pou ou, fè kè w kontan. Kris voye di w konsa dènyè tan sa a. Se pa levanjil pwosperite a. Kwè nan levanjil lakwa a. Leve kwa a, mete l sou kou. Li pa di w al jan katolik yo fè a, koupe yon gwo bout bwa pou w ap mache avèk yon bwa sou kou w nan lari ap fè pasyon di Kris. Se pa sa l voye di w non. Li voye di w lè yo leve kont ou. Li voye di w ke kote w ap travay la lè yo pa vle wè w, se limyè k sou ou a k fè yo pa vle wè w la. Se so li mete sou ou a. Se so k sou ou a k fè Satan pa vle wè w la. Li voye di w fè silans. Priye pou yo pou yo chanje. Pa sot nan travay la. Li voye di w. Pa mimire jan pèp Izrayèl t ap mimire pou manje nan dezè a. Li voye di w konsa ke pran kwa a, met sou do w. Li voye di w konsa ke lè w wè ke tout moun ap pwospere, ou menm ou pwospere. Ou pwospere poutèt ou gen sali. Ou gen sante, li pwospere w pa lasante w, li pwospere w pa sali. Si w wè w poko ka gen lajan nan men w, li t ap vini. E si l pa ta pwospere w tou, li poko ka ba w lajan, rete la. Laglwa li, laglwa li sifi pou ou. Gras li sifi pou ou. Se sa l te di Pyè, Pòl. Gras li sifi pou ou. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Zye l sou ou. Kote David te ye a, zye l te sou David. Kote David te panse ke li t ap jere bèt yo sèlman nan raje a. Men zye Kris te sou David. Kote ou ye nan kwen kote w ye a. Kote ke ou pa konn depi kilè. W ap mache legliz, w ap mache priye nan kay, w ap mache fè toune misyonè, w ap mache fè evanjelizasyon, ou nan tout dezè, de men w anlè, w ap bay Bondye glwa l, w ap priye, w di Bondye sa k ap pase konsa? Mwen priye a midi, m priye a 3 zè di maten, Bondye sa pou m fè, ou pa tande priyè m, Bondye ap tande priyè w. Si se volonte l. Paske sèvitè a di se nan lapriyè, fè kè w, pou fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Li di chèche wayòm nan avan. Pa fè moun lenjistis. Li di chèche wayòm ni avan avèk jistis. Pa fè moun lenjistis pou ka wè pouvwa Bondye. Lè yon moun fè w mal, fè l byen, priye pou li, se sa l mete nou menm sèvant de Dye, se sa l di ke pou nou fè. Priye pou ènmi yo. Renmen moun ki rayi w yo. Alelouya. Li di pou fè byen moun ki fè w mal yo. Li di yon moun prete nan men nou, yo pa vle remèt nou. Priye pou yo. Li di yon moun vin mande w mante chemiz la, ba l manto a. Retire vès la bay li. Lè yon moun vòlè, pran byen w, ba li l, pa rele l lajistis. Li di chèche jistis. Jistis pa gen jistis sou latè frè m ak sè m. Se Dye lè l fin leve legliz la. Aprè lè 1000 an fin rive, li vin bat batay sa fin fini sou latè, tout demon nan lanfè avèk fo pwofèt yo, lè sa l ap vin establese, l ap vin mete jistis sou latè. Pa fè moun lenjistis. Lè yon moun fè w lenjistis, fè l byen. Renmen moun ki rayi w yo, priye pou yo pou kè yo chanje. Se travay sa a li ban nou fè. Alelouya. Kote w ye a, Dye wè w. Nan dezè w ye a. O, tout moun ap dòmi, gen de lè ou menm zye w kale. Fè kè w kontan. Di Bondye mete, voye lespri pou fè w dòmi. Tout moun ap dòmi ou menm. Oh, eprèv ou retire dòmi nan zye w. Maladi w la retire dòmi nan zye w. Pèsekisyon retire dòmi nan zye w. Ou pa konn sa w fè. Chak jou gon nouvèl. Gen yon nouvèl ki vin pot ba ou, jan wè chak nouvèl antre nan byen Jòb yo. Sèvitè k t ap sèvi Jòb yo pote yon nouvèl ba li. O, apre lè pitit fi Jòb yo tonbe, twa pitit fi Jòb yo, gon lòt gwoup sèvitè k pote yon nouvèl. Apre sèt pitit gason yo tonbe, gon lòt gwoup sèvitè k pote yon nouvèl diferan. Ou menm nan peyi w ap viv, chak lò se yon nouvèl k ap vin jwenn ou. Fè kè w kontan. Jòb leve, Jòb chire rad sou li, Jòb di, Dye bay, Dye pran, non Dye glorifye. Alelouya. Fè kè w kontan. Chak kretyen gon jan y ap danse. Chak moun gon moso dans w ap danse nan levanjil. Gen moun nan gen yon dans l ap danse plas an plas. Moun sa k ap danse an plas la, se pa yon sèvant k ap rakonte moun. Se yon sèvant k ap priye, k ap jene, K ap releve men anlè, sa se yon dans an plas. Li pa konte pèsonn, sèlman l ap rakonte anlè. Li gen yon dans an plas, l ap bay yon dans an plas espirityèl. Gen yon lòt ki gen yon dans, l ap souke kò, l ap woule de bò. Sa a se yon moun ki rele yon moun li di. Paske gen de lè w konn gen yon sèvant ou rele ou di yon bagay, sèvant lan kenbe, l ap lapriyè pou ou, l ap jene pou ou, l ap chache prezans. Li pran desizyon pou li jene konbyen jou, li gon jou li met apa, l ap jene pou sèvant sa, pou sèvitè sa. Sa se yon lòt klas dans. Men gen yon lòt sèvant ki pa tèlman gon kapasite, l ap mache rakonte, rakonte, rakonte. Sa se yon dans. Li gaye pye l nan levanjil la, tèt li pran van. Bondye voye di w, pa rakonte konsa. Gon moun ou rakonte ki ka fè w soti nan levanjil, gon moun ou rakonte ki ka fè w bay Dye do. Dye voye di w fè silans, jan pèp Izrayèl la. Si yo te fè silans, yo pa ta pèdi. Fè silans, li te voye di yo, li te di Moyiz, di pèp la fè silans, fè silans. Li te di Moyiz fè silans. Frape baton an sèlman, li ba w, li bay, te bay Moyiz yon zam. Nou menm nou pa gen baton sa, men nou gen baton an se Bib la. Dye ap ba w grenn pawòl nan Bib la pandan ou nan dezè sa. Pandan ou ta vle kouri, pa kouri. Ret an plas. Pran ba w ofon. Priye. Jene. De men anlè. Tèt jenou atè, imilye w. Bondye ap tande w, Bondye ap pran kontwòl ou. Ou menm k ap priye, di Bondye, bagay la cho nan men m. O, Bondye tande priyè w, men lè a poko rive. Lè w ap priye, aprann priye. Aprann priye paske gon seri de priye, priyè yo pa gen lòd. Li di gen de lè nou priye, Pyè ap pale, li di ke gen de lè ke n ap priye, nou priye, n ap priye pou pwòp dezi pa nou. Nou pa ka mande Bondye tout bagay ansanm, frè m ak sè m yo, aprann priye. Pou Bondye tande priyè ou, mande l yon bagay. Ou deja konnen lè w ap priye, premyèman, ou pral devan Dye pou mande padon. Premye priyè a se padon. Imilye w. O, dezyèm priyè a, ou deja konnen ou lè w avan w al devan Dye, fò aprann mande padon ak moun ou gen pwoblèm. Si w gen pwoblèm ak moun, fò al mande padon avan. Si w pa rekonsilye, li p ap tande padon. Li p ap tande priyè w, eskize m. Se lè w fin rekonsilye w, kounye a w al devan Dye, w al mande l padon pou peche w, pou erè w, kounye a ou pral mande l yon bagay, si sa nan volonte l, w ap pale avèk li, frè m, sè m, fò w toujou di Dye, si sa nan volonte w, nan non Jezi de Nazarèt, men sa m mande w. O, frè m, sè m yo, se nan lapriyè pòt li ap ouvè. Pa gen anyen ki enposib. Sa ki enposib pou zye lachè, pou kè lachè, pou panse lachè, sa ki posib, se lachè k fè wè sa. Men espirityèl la, lè w gen zye espirityèl, lè w gen panse espirityèl, lè w gen kè espirityèl, lè w gen kè vyann, pa gen anyen ki enposib tande frè m nan, sè m nan, fè kè w kontan tande. Sa k fè l di chèche wayòm nan avan. Pòl fè yon deklarasyon. Pòl di, Mwen konn sa k viv, m konn viv ann abondans. Pyè, Pòl di, Mwen konn sa k, m konn viv nan anpil byen. E l di tou, m konn viv, mwen konn sa k rele viv nan pòv. Li di pou l kapab gen Kris, li bay tout bagay sa yo do. Alelouya! Pou l kapab gen Kris, li bay tout bagay sa yo do. Li bay richès do. Si sèl pou ka gen ak Kris. Pou Kris ka viv nan kè yon moun, fò w bay bagay sa yo do. Aprè, lè l fin wè w ba yo do vre, lè sa a, si se volonte l, l ap beni w terès. Tande frè m, sè m. Bay Kris premye plas nan lavi w. Bay Bondye premye plas li nan lavi w pou w ka fè levanjil. Levanjil sa m ap gade a frè m sè m, si w pa bay Kris plas li, premye plas li nan lavi w, ou pap ka fè l. Satan ap mete w deyò. Lajan ap mete w deyò. Y ap vin tante w, Satan ap voye tante w. Gon travay yo ba ou, se pa travay kretyen. Gen yon kote ou ye w ap travay, se pa travay kretyen. Dyab la bay travay, kote m te di talè a tou. Yon kote se pa kote pou kretyen travay. Dyab la ap voye tante w, lè ke w ap priye pou travay, gon travay yo ba ou, fò w met jenou atè avan pou w priye pou di Dye, èske travay sa vyen de ou? Gon bagay se fòk zye espirityèl ou wè travay sa pa vin, pa vyen de Dye. Dye konnen lè yon moun ap, Satan, eskize m, konnen lè yon moun nan nesesite. Lè Dye te fin, lè Jezi te fin priye, Satan konnen Jezi te grangou, Satan vin tante li, li, Lesentespri, daprè Labib, Lesentespri pran Dye mennen l nan dezè a. Kounye a, li konnen Jezi te grangou. Gen de lè ke w ap pase nan yon sitiyasyon, Satan konnen w ap pase nan sitiyasyon. Dye konnen, Satan konnen. Kounye a, gen yon travay. Gen yon fi li voye sou chemen w, fi a gen lajan, men ou menm kounye a ou sèvitè de Dye, k ap sèvi de Dye, fanm nan gen lajan e ou nesesite lajan, e ou bezwen lajan pou kounye a desizyon an, se Lesentespri ki pral ouvè zye w, k ap fè w konnen fi a di w li renmen w. Li gen kay, l ap achte kay, l ap li vle ou, li renmen, li pa wè lòt moun li vle. Se ou menm menm li bezwen pou l met deyò a. Men fò espirityèl pou konprann. Li pa wè lòt moun li bezwen non sèvitè. Se ou menm menm li bezwen pou l met deyò a, paske ou li di w se moun li renmen. Anndan legliz menm ou gen dwa jwenn yon Jezabèl ke yon disip dyab k anndan legliz, li di ke li renmen ou, epi pa vre, se dyab ki bezwen mete w deyò. Li di l ap ba w kòb, li di l ap ba w travay, li di ke okontrè ou p ap travay, okontrè w ap viv sou lajan li. Se pa vre tande sèvitè ouvè zye w. Se poutèt ou pa gen mwayen, se poutèt ke ou nan web, ou pa gen mwayen, ou pa gen lajan. Konprann tout sa yo, tande sèvitè. Pa bliye m ap preche sou yon kote ki di, yon tèks ki di fè kè w kontan. Ou konnen gen moun lajan konn mete lapenn nan kè l. Ou konnen gen moun depi ke l ap li pa. Ou konnen gen moun pou kè l kontan, se lajan pou l gen. Ebyen nou menm k ap sèvi Dye, lajan pa mete lajwa nan kè nou. Moun k ap sèvi Dye, se Lesentespri ki mete lajwa nan kè nou. Moun k ap sèvi Bondye, se Lesentespri. Lesentespri de Dye ki mete lajwa nan kè moun k ap sèvi Dye. Deyò a, gen moun ap di kè l kontan men se pa vre. Paske lajan an konn kisa l fè, li fè w ògeye, li fè w gen lespri siperyè, li fè ke ou di w plis pase yon lòt. Se sa lajan fè. Ou menm tou sèvant, gen de lè w nan yon eprèv. Ay, w ap pase nan yon eprèv, w ap pase nan yon eprèv. Epi kounye a, gon gason k parèt sou chemen ou, li di w ke li renmen ou, li di ke l vle marye avè w si w pa t ko marye, oubyen si se yon madam, madam marye ou ye, li di ke pa gen pwoblèm, pa gen moun k ap konnen. Si w rete nan tèl zòn sa, nou ka ale nan yon lòt zòn, nou ka sòti, nou ka gen yon randevou, nou ka al pran yon kafe nan yon kote, pa gen moun k ap wè w. Se dyab menm ki voye l sou chemen w pou w ka pèdi nanm ou. Mari w pa gen lajan, li menm li gen anpil lajan. Se dyab menm ki voye tantasyon sa a sou chemen w. Atansyon avèk nanm ou. Atansyon avèk vi espirityèl ou. Atansyon avèk levanjil Kris met nan pla men w nan. Atansyon avèk zam sa a ou gen nan men w nan. Atansyon! Kote n ap viv nan yon tan tantasyon lajan ap retire moun nan levanjil. Men apre, dyab ap retire moun pou yo retire. Men m konnen moun pa Kris yo, moun k ap tann retou Kris yo, Satan pa ka retire. Dyab, tantasyon pa ka retire. Fè kè w kontan. Se pawòl sa a Dye mete nan mwen menm pou m pale avèk ou. Premyèman, pou mwen, pawòl la. Dezyèmman, pawòl la pou ou. Fè kè w kontan. Kris wè w kote w ye a. Kote David te ye a, Kris te wè l. Kote Eli te ye a, nan tou a, Kris te wè l. Kote nou ye, Kris wè nou. Fè kè w kontan. Rejwi w. Fè kè w kontan. Dye gen kontwòl. Pa pè. Sa k avèk nou an plis pase sa k kont nou an. Fè kè w kontan. Solisyon an se pa nan plenyen, daprè kote nou sot li. Solisyon an se pa nan rakonte moun ki pa konnen pouvwa Bondye. Solisyon an se sou tèt jenou m li ye, sèvant, sèvitè. Solisyon an se pa nan di Dye m pa kapab ankò. Solisyon an se avanse devan. Kon di Pòl ap pale nan levanjil, li di nan kous la li ye a, li poko di l fin rive, men l ap avanse pi devan. Solisyon nou se nan avanse pi devan nan levanjil Kris la. Solisyon an se chèche prezans Bondye. Solisyon an se pa di m pa kapab. Solisyon an se di m kapab. Solisyon an se di se ouvè bouch ou di. Si Bondye pa t leve Jezi nan 3 jou lanmò a, pa p rive. Men si lè Jezi te fin mouri papa l te leve l aprè 3 jou a, m ap rive. Se pawòl yon kretyen gen pou di. Se pawòl yon sèvitè gen pou di. Kontinye nan levanjil. Ke Bondye ap fè chemen avèk nou. Ok, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou ta tande pawòl de Dye. Mèsi ke nou mete pawòl la yo an pratik lè nou tande yo. Mèsi lè ke tantasyon vini, nou gon lespri pou nou gen yon lespri pou nou kapab konnen sa k vyen de Dye ou sa k vyen de dyab la tou, pou nou chase tout vye tantasyon k vini de Satan. Mèsi dèske nou tande pawòl Dye, nou mete l an pratik. Chak jou nan jou k ap antre, bagay yo ap vin pi rèd, frè m ak sè m yo. Se pou nou konnen sou kisa nou kanpe. Pou nou konnen ke nou p ap sèvi yon fo dye, n ap sèvi yon Dye reyèl, yon Dye ki gen zòrèy ki tande, yon Dye ki gen zye k ap gade. Fè kè nou kontan. Nou konnen Jezi ap retounen. Kenbe fèm nan lafwa. Non mwen, nou konnen Marie Louise. Kontinye ede m priye. M ap ede nou priye tou poutèt se yon kò nou ye. Ede m priye. M a ede m ede nou priye. Ke Dye ap fè chemen avèk nou. Pou lè twonpèt la sone, n a transfòme, n a rankontre Mèt nou. Ke lapè de Dye avèk nou, ke Dye kouvri nou nan mizèrikòd li. Ke Dye beni nou. Babay.